Alo frè mwen yo, m ap mande w kòman nou ye? Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, se toujou yon plezi pou m fè yon ti koze ak nou. Gen anpil jounalis, anpil zanmi ki pa sispann rele m pou mande m reyaksyon m sou dènye evènman k ap pase anndan peyi a. Patikilyèman sou pozisyon anbasadè dominiken an, Mesye Farouk Miguel, ki fè deklarasyon sa yo. Pues lógicamente yo como embajador llamé al Ministerio de Relaciones Exteriores y llamé también a la primatura, como se dice allá, la oficina del primer ministro. Me entrevisté con las autoridades y las autoridades me explicaron que se trataba de una obra particular y de una iniciativa que estaba desarrollando Claude Joseph para crear una crisis. Claro. Para crear una crisis. Lo dijeron abiertamente así. No, me lo dijeron a mí, al embajador, para crear una crisis. Kou n sot tande la a, se deklarasyon yon anbasadè ekstraòdinè e plenipotansyè ki reprezante dirèkteman prezidan Abinader ann Ayiti. Donk, pawòl li, se egzakteman pawòl prezidan Abinader. Anbasadè a fè konnen pwojè kanal irigasyon sou rivyè Masak la se pwojè pèsonèl Claude Joseph. Se yon pwojè l te inisye yon fason pou l ta kapab deklanche yon kriz avèk Repiblik Dominikèn. Alò, kisa ki pozisyon m? Wi, efektivman, mwen vle asime responsablite m nan batay pou nou kapab pale jodi a de kanal irigasyon sou rivyè Masak. Si se pa t kouraj ak detèminasyon m, trè pwobableman, nou pa t ap tande kestyon kanal irigasyon sou rivyè Masak jodi a. Paske rasis ak iltrانasyonalis dominiken yo pa t janm sispann fè gwo presyon, gwo atak e gwo menas pou pwojè sa a te kanpe. Men kòm minis afè etranjè, kòm premye minis, m te asime responsablite m. M te di, malgre tout tantativ sa yo, pwojè a ap vanse. Se sou lidèchip mwen, m te rive fè Dominiken yo rekonèt ke Ayiti p ap devye dlo a. Se sou lidèchip mwen, m te rive fè Dominiken yo rekonèt ke nou pa vyole trete de paix, d'amitié perpétuelle et d'arbitrage ke nou tou lè de te siyen le 29 février 1929. Wi, m asime responsablite m nan batay pou jodi a nou avanse avèk travay sa a. Nou konnen ki wòl ke m te jwe. M pa ka kache sa. Donk, mwen asime l paske m t ap defann les intérêts supérieurs de mon pays fas ak rasis e iltranasyonalis dominiken yo ki pa t sispann fè presyon pou travay la te kanpe lè m te premye minis ak minis afè etranjè. Donk, yo te tann joukaske Prezidan Jovenel Moïse te asasine, nan kondisyon nou konnen le 7 jiyè 2021, pou yo te fè presyon sou gouvènman Ariel Henry a pou travay la te kanpe. E nou te konnen, le 19 novanm, mwen te ekri Ariel Henry, lè sa m te tounen kòm minis afè etranjè, pou m te di l, travay la pa sipoze kanpe sou enjonksyon, sa vle di sou lòd on peyi etranje. Lèt sa a, 2 jou aprè, li t al jwenn Dominiken yo. Donk se pou m di nou kisa? Se pou m di nou wi, mwen asime responsablite m paske mwen pa t janm neglije denonse konpòteman rasis Abinader ak lòt iltranasyonalis dominiken yo ki vle fè Ayiti tounen ti lakou dèyè lakay yo. M vle asime responsablite m paske mwen louvri je konpatriyòt ayisyen yo sou kalte menas rasis ak iltranasyonalis dominiken yo reprezante pou Ayiti. Wi, m asime responsablite m paske mwen patisipe nan louvri je konpatriyòt ayisyen yo sou volonte ejemonik, kidonk gwo ponyèt, Abinader pou fè Ayiti tounen ti lakou dèyè lakay Repiblik Dominikèn. Wi, m asime responsablite m. Paske m pa janm neglije denonse konpòteman prezidan dominiken an, Mesye Abinader, ki vle tounen prezidan lil la e pòtpawòl Ayiti sur la scène internationale. Wi. M pa janm rate okazyon pou mwen denonse tretman bèt sovaj Dominiken ap bay Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn. Tout moun konnen batay ke m mennen nan sans sa a. Kidonk wi, m asime responsablite m. M asime responsablite m ke mwen te defann yon pwojè m te kwè ki te bon pou peyi a, ki te bon pou peyizan nan Nòdès, ki te bon pou agrikiltè ayisyen yo. Wi, m asime responsablite m. E m ap toujou asime responsablite m depi se sa ki gen a wè ak enterè siperyè peyi Dayiti, peyi m. Men fas a kanpay de menas, pwovokasyon sa yo, mwen dwe di, m p ap sede. Batay m ap mennen nan solidarite avèk pèp ayisyen fas ak iltranasyonalism dominiken, fas ak rasis dominiken yo, m p ap fè bak. Bon, kwake anbasadè dominiken an rekonèt ke se gouvènman ayisyen an ki rapòte l, ki di l ke pwojè sa se pwojè pèsonèl mwen, sa pa kapab entimide m. Paske nou tout konnen, gouvènman aktyèl ki la, ki dirije pa Premye Minis Ariel Henry a, se menm pozisyon ak Dominiken yo yo genyen sou kanal irigasyon an. Se sa k fè sou tribin Nasyonzini, pou yon fwa, Ariel pa pale de kanal la. Se sa k fè gouvènman an kontante l pou l ap fè diskou tankou senp obsèvatè, men l pa voye teknisyen, li pa voye ministè agrikilti ki mèt douvraj pou finalize travay la. Se paske efektivman gouvènman sa a se yon gouvènman vasal, yon gouvènman restavèk, yon gouvènman k ap defann enterè dominiken. Nou kwè ke pèp Nòdès la, moun nan Ba Plèn Maribawou, moun nan Wanament, pa merite tretman sa a ke gouvènman Ariel Henry a ap ba yo. Se pou sa, nou menm n ap kontinye pote solidarite n ak pèp ayisyen an nan batay kont iltranasyonalis ak rasis dominiken ki vle fè Ayiti tounen ti lakou dèyè lakay yo. Se pou sa, n ap kontinye batay pou nou konstwi yon Ayiti nan dimansyon istwa l ak lwa l. Mèsi. Ayisyen tounen lakay yo, mete men nan men pou n rebwaze tèt mòn yo, men nan men, tèt ansanm, ansanm.